Hey. 218 lane depi ti nèg nwè Lafrik toutouni, pye atè, pa t konn li, te tranble mond lan ak reyisi pi gwo batay kont lame fransè a. Pou te jwenn rezilta sa a, yo te ini yo, mete tèt ansanm san ipokrizi. Yo te konsyan de eta yo, de defi ki anfas yo ak nesesite pou yo chanje lavi yo t ap mennen. Yo batay anpil kont kolon fransè. Lit la te long anpil, men yo te rive bat pi gwo lame nan mond lan nan epòk sa a. Fransè yo te bat ba, lame endijèn lan te pote laviktwa. E se viktwa sa a ki ta pral mennen ak libète pou tout esklav yo, endepandans pou bout tè Sendomeng lan, Ayiti te kreye. Mèsi Papa Desalin ak tout zansèt yo pou liberasyon fizik sa a. Depi premye janvye 1804, Papa nasyon an te redefini objektif batay la e chanje batay la nan enterè dirèk pitit li yo. Batay la ta pral plis sosyal, plis byennèt, plis mantal. Li ta pral mwens yon batay zam. Konsa, Desalin te twouve li enpòtan pou verifye richès chak moun epi separe richès yo pou chak moun jwenn ti moso richès pa l. Konsa, libète mantal ta ka gen chans blayi. 218 la, 218 an aprè, menm batay sa a la toujou. Pèp ayisyen an nan gwo soufrans. Liberasyon mantal la poko fèt. Sa k pi rèd la, ensekirite, kidnaping, vòl, vyòl, asasina, lavi chè, move jesyon gaz anpeche pèp la respire. San nou pa gen entansyon defann blan ak etranje, sitiyasyon peyi Dayiti ap naje jounen jodi a, se pitit peyi a menm ki aksepte li e ki mete nou ladan l. Yo monte yon sistèm kote pi fò ap peze souse sa ki pi fèb. Sitiyasyon ki fè yo kenbe pwòp frè yo ak sè yo nan mizè, soufrans, nan yon esklavaj mantal. Se kont esklavaj mantal sa a menm fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout ap batay pou ede pèp ayisyen an sòti nan sa li ye jounen jodi a. Batay jodi a, se pa pou n kouri dèyè ni blan ameriken, ni blan kanadyen ak ni blan fransè. Batay jodi a, se kont tout kolon ayisyen ki bare chimen lòt Ayiti a. Se pou sa, 8 jou avan 18 novanm 2021, fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout deside fè yon trèv pou pèmèt tout Ayisyen medite sou dat 18 novanm 1803, sou valè batay zansèt nou yo te mennen. E se nan kad sa a, avan 18 novanm 2021, fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye deside fè yon trèv refleksyon pou pèmèt tout Ayisyen medite sou dat 18 novanm lan 1803 a. E se nan kad sa a fòs revolisyonè E se nan kad sa a, fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye. sou tout peyi a, patikilyèman nan tout zòn li gen manm ak alye li yo, yon semèn refleksyon sou batay Vètyè a, 18 novanm 1803. Inite ak lanmou ki sòti nan san zansèt nou yo ki te fè batay sa a kontinye koule nan san pa nou. E se pou sa, pandan semèn refleksyon sa a n ap lanse jodi a, n ap mande Leta, sektè prive a ak sosyete sivil la nèf bagay prese prese. 1, Santral Vare dwe louvri pòt li byen laj depi aprè midi a pou gaz la sòti san kè sote. 2, Apati jodi a, kamyon sitèn yo dwe vin ravitaye san kè sote, jodi an menm. 3, Chofè transpò yo mèt reprann travay jodi a menm. 4, Tout ponp yo dwe louvri ansanm depi aprè midi an pou vann gaz la ak pri li te ye anvan an. Lopital, 5, Lopital, biznis, lekòl, inivèsite, anbasad yo dwe jwenn gaz achte nan ponp yo san pwoblèm depi aprè midi an. 6, Tout enstitisyon leta ak prive ka louvri pòt yo san pwoblèm apati jodi a pou kontinye travay ak koumanse reflechi sou dat 18 novanm lan. 7, Lavi dwe retounen swadizan nòmal jan sa te ye anvan pandan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout ap raple ke lavi chak moun konte nan peyi a. 8, Kidnaping, vyòl, vòl, asasinay dwe sispann. 9, Cha blende yo dwe fè bak al nan baz yo imedyatman, sispann tire sou katye popilè yo, kanpe sou pèsekisyon politik la. Lapolis dwe pito jwe wòl li nan lari a, nan bay sekirite toupatou pou kidnapè ak kadejakè pa itilize zam pou tire nan tout zòn kamyon sitèn yo ap vin pran gaz yo. N ap fini pou n raple, semèn refleksyon sa a ki gen rapò ak dat 18 novanm lan pral pèmèt nou jwenn opinyon 10 depatman ak dyaspora a klèman sou demisyon PM defakto Ariel Henry san kondisyon. Trèv refleksyon sa a se pou pwouve bon fwa nou, santiman lanmou pou frè ak sè nou yo nan peyi Dayiti. Nou toujou di sosyete a ke se nou, fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye manyen youn, manyen tout, k ap bloke peyi a. Jodi a, nou se yon fòs, nou pwouve li. Tout moun wè fòs nou. Nou tout wè Ariel Henry pa ka dirije peyi a k ap depafini. Kòm se fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout, kèk moun di ki bloke peyi a pou l pa mache e k ap kraze li, nou pran desizyon lage l pou l mache. Trèv refleksyon sa a pou moun sa yo wè si se vre sa yo panse de nou an. Nou la, n ap pran nòt pou Ariel Henry, pandan n ap mande ak tout aktè politik, sektè prive e sitou ak laprès pou yo pran responsablite yo. Paske si Ariel Henry pa demisyone, menm pwoblèm yo kontinye, n ap leve trèv la e se pral dènye manch batay kont li an. Lè sa a, pèsonn p ap ka repwoche nou anyen ankò. Batay politik ame fèt nan tout peyi nan mond lan pou w defann dwa w. Tousen te kòmanse l, Desalin kontinye ak Petyon, Kristòf, Kapwa ak lòt yo. E se gras ak sa, Ayiti egziste fizikman. Donk, n ap kontinye chèche liberasyon mantal la. Lòt Ayiti a, lòt Ayiti a ou lanmò. Viv fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, viv Ayiti! Jimmy Cherizier, pòtpawòl fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. Lezami bonjou bonswa nap diw byenvini sou chanèl paw la pale cho TV ebyen nou toujou la pou pote pou ou tout dènyè enfòmasyon yo konsènan sa ki ap pase nan peyi dayiti ak nan rès mond lan ebyen pale cho TV toujou prezan nan geto yo toujou prezan nan lari a pou pote pou ou tout sa ki ap fèt tout sa ki ap pase nan peyi dayiti ebyen avan nou. Nou pale de sa ki ap pase, ki genyen nan aktyalite a jounen jodi a. Medam, mesye, ou menm ki poko abòne ak chanèl sa, n ap mande ou pou al fè li rapidman sou YouTube ak Facebook. Ebyen, se sèl mwayen ou ka itilize ou menm pou ke ou ankouraje bon travay sa ki ap fèt pou pote bon enfòmasyon pou ou, enfòmasyon ki verifye, enfòmasyon ke ou menm ou ka fè konfyans. Ebyen, medam, mesye, depi premye novanm lan, Genyen yon sitiyasyon ki konplike ki ap evolye nan rantre sid kapital la. Ebyen sitiyasyon sa li mete moun ki ap viv nan zòn sa yo nan anpil, anpil difikilte. Moun yo pa ka sòti, moun yo pa ka regle anyen, moun yo rete lakay yo paske gen anpil, anpil kout bal ki ap tire. Moun ki ap viv nan Gran Ravin, nan Savann Pistach, nan Foucha, nan Fò Mèkredi, ebyen sitiyasyon an konplike pou yo dènye tan sa yo. Ayè mèkredi a, Tibwa ak Gran Ravin retounen nan goumen an. E yè, Tibwa file anpil, anpil, anpil bal sou Gran Ravin. E medam, mesye, sa ki te parèt difisil pou nèg Gran Ravin yo, se lefèt ke Tibwa li menm li pozisyone l anlè, epi l ap file bal sou nèg Gran Ravin yo. Epi nèg Gran Ravin yo yo menm, yo bezwen bay yon ripost. E nan sans sa, yo te oblije al tire sou komisarya Savann Pistach la, yon fason pou yo te ka jwenn yon abri pou yo te ka reponn. Ebyen, polisye ki te prezan nan komisarya sa, ebyen yo te di non, sa p ap pase. Sa p ap pase paske, tout tan depi Tibwa ap file bal sou Gran Ravin, se toujou konsa li toujou fèt, yo toujou bezwen yon kote pou ke y ale abrite yo, yon fason pou ke yo reponn. Ebyen fwa sa, lapolis ki te nan komisarya sa, malerezman gen yon polisye ki touche pa bal, ebyen polisye yo menm kisa yo fè, yo mande ranfò, yo voye ranfò ba yo, ebyen yo file bal tou sou nèg Gran Ravin yo yon fason pou ke yo repouse yo. Wa imajine w nan yon sitiyasyon kote Tibwa ap file bal desann sou Gran Ravin e Gran Ravin li menm, li menm ki pa konn ki kote pou l mete kò l, li oblije al tire sou komisarya Savann Pistach la yon fason pou ke li jwenn yon abri pou ke li reponn. Ebyen medam mesye, sitiyasyon an li te ekstrèmeman konplike pou nèg Gran Ravin yo. Yè, anpil, anpil nan sòlda Gran Ravin yo tonbe nan goumen sa a. Nan goumen sa a, yè, mèkredi a, yon goumen ki te bay anpil, anpil pwoblèm, yon goumen ki te bay anpil, anpil tèt chaje. Paske lè n ap tande, son bal ki t ap pase nan zòn sa yo, n ap mande ou menm ki lakay ou, ou menm ki abite nan lòt zòn, ki pa konn abitye tande jan de bagay sa yo, lè w ap tande sa nan yon telefòn oubyen w ap tande l kèlkepa, ou menm ou santi ou jennen, ou santi ou strese. N ap poze kesyon pou moun ki ap viv anndan Gran Ravin, moun ki ap viv nan Tibwa, moun ki ap viv nan zòn ki viwonnen zòn sa yo, ebyen sitiyasyon moun sa yo n ap mande kòman moun sa yo ye, kòman eta despri moun sa yo ye nan moman sa. Ebyen se konsa sitiyasyon an li menm li ye, anpil nan sòlda Gran Ravin yo tonbe e nou pa genyen pou n di chif la o konplè paske nou menm nou pa la pou n ba w manti, nou poko genyen chif la o konplè, men daprè enfòmasyon nou genyen, anpil nan sòlda Gran Ravin yo tonbe nan batay sa e nan Tibwa egalman genyen 2 ou 3 sòlda ki tonbe nan batay sila. Ebyen medam mesye, li difisil pou ke. Batay ki ap mennen avèk gang yo, gang ame yo ki toujou ap batay antre yo, li difisil pou ke batay sa li menm li sese. Nou sonje ke batay sa gen yon moman li te fè yon ti kanpe. Li te fè yon ti kanpe, popilasyon an li menm, li te rale yon souf. Men, li difisil, m ap redi l ankò, li difisil pou ke batay sa li kanpe paske genyen sa n ta kab rele yon guerre de territoire. Nèg y ap goumen pou ke yo genyen plis teritwa. Donk, moun ki gang ki zanmi yon gang, li elmi yon lòt gang, gang ki elmi yon gang, li pa zanmi yon lòt gang. Donk, yon sitiyasyon konsa, li ap difisil, fò difisil pou ke sitiyasyon e batay, pou ke batay ki ap genyen nan geto yo antre band ame yo, ebyen pou ke batay sa yo menm, yo sese. Ebyen, kilès moun ki pèdi nan sitiyasyon sa? Se lapopilasyon. Lapopilasyon li menm ki pa genyen menm yon bout manchèt nan men l pou ke li fè anyen. Donk, lè genyen sitiyasyon sa yo, se anpil moun, nou sonje sitiyasyon anpil moun ki te oblije kite kay yo nan Matisan pou ke yo ta ale refijye yo Kafou. Donk, lè genyen jan de sitiyasyon sa yo, se moun sa yo ki pèdi. E nan batay ki genyen la a, jounen jodi a, ant Tibwa ak Gran Ravin nan, ebyen, medam, mesye, nan fò konnen gen anpil moun nan popilasyon an ki tonbe egalman. Anpil moun ki pran bal. Gen anpil moun ki pran bal, gen anpil moun nan popilasyon an ki tonbe. Donk, se yon sitiyasyon kawotik, se yon sitiyasyon difisil pou moun ki ap viv nan zòn sa yo, nou sot site la, Gran Ravin, Savann Pistach, nan Foucha, nan Fò Mèkredi. Ebyen, moun sa yo, yo pa konn ki kote pou yo ale, paske sitiyasyon an li difisil pou yo avèk kout zam ki ap tire. E nou di sa deja, se pa yè mèkredi an, donk yè mèkredi an, sitiyasyon an te vin pli difisil, men se depi premye novanm, sitiyasyon sa li menm li tanmen. Donk, on sèl fason pou ke sitiyasyon sa li menm li sese, se ta otorite nou yo. Otorite, moun ki la pou di y ap bay sekirite. Moun ki la nan peyi a ki di yo la pou pèmèt ke sitwayen nan peyi a, li menm li sikile, ale nan aktivite l, san li pa gen okenn kyetid. Se moun sa yo ki la pou fè jan de travay sa yo, se moun sa yo ki pou di non, ebyen gang sa yo, li lè, li tan pou ke yo demantle yo, pou ke anfen, popilasyon an li menm li rale yon souf. Men si nou rete la, nou kwaze bwa nou, n ap gade, ebyen, sitiyasyon an, li p ap janm chanje. Donk, jan m t ap eksplike nou la, n ap gade pou nou wè ti bwa ki kanpe anlè, ki ap file bal sou Gran Ravin, Gran Ravin ki pozisyone l plizoumwen anba, ebyen, ki sa l fè? Li pa ka bay replik, ki sa l fè? Li kòmanse tire sou yon komisarya, e komisarya sa, kilès ki ladan l? Se polisye ki ladan l. Yon polisye touche, ebyen, polisye yo menm yo di yo p ap pran sa nan men nèg Gran Ravin yo, yo di y ap kanpe batay, yo mande ranfò pou ke yo repouse nèg yo al nan baz yo. Nou kab konprann yon sitiyasyon konsa, ki kote popilasyon an menm li menm li ye? Ki kote popilasyon an menm li ye? Kilès ki la ki pou ba l sekirite? Paske nan yon peyi, se pa sèlman sa ki ap pase nan rantre sid kapital la. Se pa sèlman sa ki ap pase nan Tibwa, nan Gran Ravin, nan lòt zòn yo. Donk, se yon sitiyasyon ki nou ta kab di ki jeneral. Se toupatou anndan peyi Dayiti, moun pa ka sikile libreman. Moun pa ka ale nan aktivite yo. Donk, sitiyasyon sa, sèl fason, sèl mwayen pou ke li solisyone, se otorite nan peyi Dayiti ki pou di non, non, nou p ap pran sa, ebyen n ap angaje nou nan yon batay pou ke nou pote yon solisyon ak pwoblèm sa. Medam, mesye, se yon sitiyasyon ki konplike e yè mèkredi a egalman, Kilik ak Bougòy t ap batay tou. Donk, te genyen gwo kout zam ki t ap tire egalman nan Kafoufèy. Donk, pou n fè w konprann ke bagay lan se toupatou. Se toupatou. Daprè enfòmasyon yo, e chèf G9 la li menm, li te voye ranfò. Li te voye ranfò. Li te voye ranfò bay Krisla li menm ki t ap twoke kòn li ak lapolis. Ebyen, medam, mesye, se yon sitiyasyon ki difisil. Li difisil non sèlman pou moun ki ap viv nan katye cho yo, nan moun ki ap viv nan zòn ki toujou genyen afwontman sa yo, men li difisil egalman pou moun ki ap viv nan tout, nan tout, nan tout teritwa nasyonal la, paske pa genyen anyen ki fèt bò kote otorite nou yo pou yo solisyone, pou yo pote yon solisyon ak pwoblèm sa. Yo toujou nan konferans de près. Yo toujou di yo pral aji. Yo toujou di yo pral pote solisyon. Men sitiyasyon an toujou rete menm. Sitiyasyon an pa janm chanje. Ebyen zòn sa yo toujou genyen gang ki ap taye banda ladan yo e gang sa yo, yo pete goumen lè yo vle, yo fè sa yo pito, yo mete popilasyon ki nan zòn sa yo deyò lè yo vle, paske yo vin tou pwisan, yo vin tou pwisan e leta nan peyi n, leta nan peyi Dayiti pa ka fè anyen pou ke li rivalize gang sa yo ki ap vale teren. Ebyen medam mesye se yon sitiyasyon difisil e nou menm nan Pale Cho nou toujou la pou ke nou enfòme w de tout sa ki ap fèt anndan peyi a, de tout sa ki ap fèt nan sitou nan geto yo pou ke nou enfòme w de kòman sitiyasyon an ye, ebyen bagay la li konplike, li konplike, li konplike pou moun ki ap viv nan Gran Ravin, nan Tibwa, nan zòn sa yo, anpil moun nan popilasyon an tonbe, anpil nan moun nan popilasyon an pran bal, anpil moun nan popilasyon an pa konn ki kote pou yo mete kò yo, ki kote pou yo ale, paske kout zam ap tire tribò pa bò, kout zam ap tire toupatou, ebyen moun yo menm yo pa konn kisa pou yo fè, yo pa konn a kèl sen se vwe nan ka sa, ebyen n ap mande pou ke genyen dispozisyon ki pran pou ke, pou kanfen yo jwenn yon solisyon ak kesyon sa, kesyon gang ki ap vale teren toupatou anndan peyi Dayiti a. Medam, mesye, nou te kontan avè w nan ti videyo sa. N ap mande w pataje, pataje, pataje o maksimòm videyo nou yo. E. M di cheri moto a an pàn gaz nèt n ap dòmi pòtay wi li di m non m pa kite anyen pou papa non fòk nou antre pou m ka achte yon bagay pou li pou l manje pou l dòmi paske ou konnen depi l pa jwenn yon manje pou l dòmi la bouch li ap long fòk nou antre m di l bon m pa gen gaz sa n ap fè nou gen yon konfrè mwen k rele Bètran l al kot Bètran l di Bètran ou pa gen gaz Bètran di l non m pa gen gaz non maten m achte demi galon gaz pou 1000 goud m p ap ka ba w lè l esplike Bètran poukisa li alèz avè l anpil. Pòtay Leyogàn epi Bètran ba nou yon ti bidon Tampico gaz. Mwen mete l nan moto a epi mwen di l cheri de tout evidans mwen p ap ka ale non paske pou m pase wout ayewopò pou m rive sa n gen an p ap ka rive. Li di m cheri an nou pase anba wout Lasalin nan. M di l pou pi kout, n ap chèche wout ki pi kout. M di l cheri anba frajil wi e m te tande te gen tire anba. Li di m, Bondye p ap kite malè rive n. M di, Bon, ou pale avè m, ban m tande w, ann ale. M stat moto a, li konn kondwi moto, e li k t ap kondwi. Lè mwen rive anba Kwabosal, m di l, Cheri, ban m kondwi pito paske m wè lari enpe boulvèse, paske gen te gen kawoutchou k ap boule. Ban m kondwi pito pou pa al pantan sou yon barikad. Obstak, kòm se filye, donk w ap gen plis teknik ak ladrès. Egzakteman. E petèt, se sa k fè petèt nou toulède pa mouri jou a. Lè mwen fin kite Wòf Jeremi, mwen kite ansyen Fò Dimanch, mwen vire tèt mwen pou m moute. Lè sa l nan 8 è diswa. M annik fin fè koub la, m pantan sou plizyè mò atè a. E m gen enpresyon petèt jiska 8 è a, genlè se sèl mwen menm ki sivivan. Ah bon? Nan moun ki pase nan espas la pou sware a. La nou nan blòk site militè lan? Otomatikman ou fin kite Ti Tony? Non. Lè m fin kite Waf Jeremi, m kite ansyen Fò Dimanch, m rive nan Kafou 3, Varreux, Stasyon Gonayiv, Waf Jeremi. Ah wi, gen 3 vwa. Nan pwen sa. E se la ou wè kadav yo? M annik vire nan mitan Kafou an, m jwenn plizyè kadav. E gen frèch, moun ki fèk mouri, k ap benyen nan san yo? Mwen pantan sou li, mwen bese sou gidon an, m di cheri bese. Mwen kouri moto a plis. Se le moman fe tir la kòmanse. E se mwen yo vize. Kiyès k ap tire? Èske nou gen kontwòl kot tire yo ap sòti? Tire a sòti egzakteman bò poto pilòn ki kanpe anfas e che de konsa. E èske nou si se nan blende a? Se blende a ki tire sou mwen. Paske tèt li te sou e che de konsa, mounda l sou vare. Sou e anba vare. Se blende a ki tire sou nou? Se blende a ki tire sou mwen. Petèt, mwen pa ka jije twòp paske sa fè m mal anpil. Mwen nan plis tristès paske non sèlman fi a abitye avè m, m alèz twòp. E. Fin dekri nou istwa lan. E lè blende a tire sou ou kounye a. Epi lè blende a tire sou mwen, m te gentan bese, nan moman fi a ap bese l resevwa yon bal nan tèt. Li tou tonbe sou mwen, tout rad ki te sou mwen nèt benyen ak san. La nou toujou sou moto a, moto a pa tonbe. M toujou sou moto a paske e li k resevwa e pa mwen menm k ap kondwi. M tou lage klòtch la ki se bra dwat mwen, e bra goch mwen, m pase men pa dèyè, paske òdinèman tèt madanm mwen konn toujou sou zèpòl mwen, de men l toujou nan senti m. Ok. M tou pase men m kenbe l paske l toujou tache avè m, m tou pase men m kenbe l. Men èske w santi l vide sou ou kounye a? Wi, l vide, paske l tou vide sou mwen. Ok, li pèdi kontwòl li? Wi, m tou pase men m dèyè l, m kenbe l, mwen tou kouri. Lè m rive, m pase anfas. Ou pase men w, ki men w pase dèyè pou w kenbe? Men goch mwen. Ou pase men? Wi, se li menm ki klòtch la, m lage l. Ou pase men goch ou pou kenbe madanm ou. Se men dwat la k ap bay gaz. Epi on men menm. E men dwat la k ap bay gaz. Epi w ap kontinye. Lè m rive devan blende, devan limyè blende a, m bap m kanpe moto a. M rele anmwe, m leve de men m anlè, m di sove m se madanm mwen nou touye. Ou retounen? Ou te retounen kote? Non, paske se sou yo m t ap vini, yo te anfas mwen. Ok. Se Dye e Bondye sove m paske bal ki pran madanm mwen la pase bò zòrèy mwen, li pran madanm mwen. Se nan moman m ap bese, m di madanm mwen, bese cheri. E bal la tou pase bò zòrèy mwen, li pran fi a. Epi, m kanpe devan blende a, m di, sove m! Ou kwè yo tande w? Yo tande w? Wi, yo tande m. Yo tande? Se yo menm ki di m, nan moman m pèdi tout lisidite m, se yo menm ki di m, kouri antre al nan OFATMA a. Mesye blende yo ki di w sa? Mesye blende yo ki di m sa avèk opalè yo gen nan machin nan. Yo di m pa ka fè anyen pou ou dòt. Mwen tou kouri, m antre nan riyèl la. Lè mwen rive prèske bò baz udmo ki anndan an, nan riyèl la, fi a kòmanse ap panche dèyè m, li kòmanse pèdi ekilib paske li vin pèdi, l ap vide anpil san. M kanpe moto a sou yon pye, mwen apiye l sou, m kouche l sou moto a, m desann, m al frape yon lòt blende m wè k kanpe nan antre baryè a. M di nèg yo tanpri vin ban m yon kout men pou m ede m ranje fi a sou moto a paske mwen pa ka. Kounye a l ap tonbe sou moto a, ou vin pa ka kenbe l, ou pa ka jere moto an. Lòt polisye yo repete menm bagay la, yo di m frè m dezole, m konprann bagay la ka di pou ou, m pa ka ede w, kouri ale nan kann nan, men kann nan tou pre w la la. Ki polisye ki di w sa? Lòt idmo ki nan baz la. Nan baz la. Epi mwen kouri m pran fi a m mete l, kounye a la mwen avanse mwen mete l kouche devan sou gidon an, m avanse pa dèyè, m kenbe gidon an konsa, m mete l kouche devan m. Mwen kouri, malgre sa madanm ap kouri men men dwat madanm mwen boule nan mouflè a, paske men an vin ap flannen, men dwat la boule nan mouflè a. M kouri rive nan OFATMA ansanm avè l, e sensèman, si te gen lopital madanm mwen t ap sove. Madanm mwen pran bal la depi 8 è, li mouri a inè di maten. Li vide tout san l. Lè w rive lopital lan, sa k pase? Lè m rive lopital la, yo sèlman mete yon bandaj sou li, yo mete sewòm sou li, yo pa t fè anyen plis. E lè sa a, mwen di l, non, madanm mwen asmatik. Mwen ensiste, lè sa a, y al pran yon bidon oksijèn, yo mete pou madanm mwen. Lè m rive, madanm mwen vide tout san k te sou li. Non, men lè w rive, yo pa. E sa k eksplike ke rad la nan eta sa a? Li vin mouri paske bal la pa t antre nan tèt li vrèman, bal la fann kràn nan, li pase dèyè, nan bese a. Mezanmi, gade pou nou wè. Madanm mwen, lè l rive lopital la, tout san l vide nan wout la, li vide tout san k te nan kò l. Li trepase a inè di maten. Non, men lè l rive sou plas, rapidman, yo pa mete bandaj lan, non? Yo mete bandaj la rapidman, men bandaj la, yo pa t stope emoraji an. Yo pa t kreye oken mwayen pou yo te stope emoraji an. Madanm nan vin mouri a inè di maten. Ki laj li? Te gen timoun? Wi. Anfèt, pitit la pa pitit li, men se pitit li. Paske m fè pitit la ansanm avèk yon demwazèl ki rele Ketty Alexis. Li abandone timoun nan nan men m. Depi timoun nan te apèn gen ennan, pou ki rezon? Paske li te joure granmè m. Se granmè m ki leve m, m respekte granmè m anpil, m renmen l. Li t ap dispite ansanm ak granmè m, mwen pa t la, m te soti, m t al bay leson. Lè m vini, m jwenn granmè m ap kriye, lè m ap pale avè l, li derespekte m anplis, m di l ann kite sa. Donk se te yon moun de bon kè, paske jan l sansib pou pitit sa, m wè, m wè li gen yon sansibilite plis pwofond ke ou menm, paske w te mande l ann ret pase nwit la Pòtay, li menm li di ke timoun nan poko soupe, li pa gen kouraj pou l kite l, malgre l pa t pitit byolojik li. Se sa k pi gwo doulè m. Paske. timoun nan tèlman alèz avè l, m pa konn, m pa estime kòman timoun nan pral viv san manman l. Ki laj timoun nan? Timoun nan gen 7 an ane a. 7 an. E madanm nan, ki laj li te gen? Madanm nan gen 19 an. Ok. Paske manman l mouri depi lè l gen 14 an, se li ki ap leve tèt li pou kò l. Papa l pa t itil li anyen anfèt. Papa l se yon pòv malere ki pa t ka ede l. Li te zanmi m. Nou tèlman abitye, lè l pase kote m, si m gen yon bagay m toujou ba l, konsa konsa, relasyon vin kòmanse antre nou. Nou vin nan kay ansanm. E se yon moun ki te toujou la pou mwen, petèt sa plis ke yon manman. E chak fwa ke m fè yon betiz, pou l joure m, li toujou kòmanse avèk yon mo, li di m, Noël, ou se yon rès moun. Kilè w ap yon pè responsab? E dènye foto ke m fè pou li a, se sa l t ap joure m. Paske l di m, se vre ou pa jwenn gaz, ou t ap mete m yon kote, kou wè l fè de twa zè, ou moute vin jwenn mwen. Paske ou konnen m nan kay la ak yon timoun, lari pa bon. Ou konnen si m pa wè w, m ap enkyete. Se pandan l ap joure m, l ap di m sa. Se vrè ke dotanplis pa gen mwayen de kontak, telefòn. L ap rele m, telefòn nan te vin dechaj. Se lè sa m pran foto, m pran telefòn nan, m fè dènye foto sa pou li. Ok, kòman l rele demwazèl la? Se Demwazèl la rele Richenda François. François, 19 an. Richenda François. 19 an? 19 lane. E kòman n pral fè pou n fè antèman an? Se sa ki pwoblèm mwen paske non sèlman pa gen pèsonn ki kanpe avè m, mwen sèl. Se pou la premyè fwa laprès wè vizaj mwen, se pou la premyè fwa mwen ap adrese m paske granmè te toujou aprann mwen yon grenn bagay. Ou se gason, Asime w, pran responsablite w. Sikonstans ki anfas ou, asime w, pa janm, pa kouri, pa fè lach, pa janm mande. Toujou chèche yon fason pou lite ak pwòp tèt pa w. Paske lè w mande, ou vin parèt yon moun ki vilnerab. E sensèman, Leta ayisyen trete nou tankou ravèt. Ou pase kote l, ou deranje l, li met pye l, li kraze w. Donk, a la rechèch yon ti gout gaz pou chèche lavi nan yon moto, w al sou Pòtay Leyogàn, bò kote de twa zanmi pou n te kapab jwenn yon galon pou ou te ka degaje w. Se gaz sa a ki koz lanmò madanm ou, 19 lane, mouri nan kondisyon ke l mouri an. Kounye a madanm mwen nan mòg. Nan mòg. Mwen pase la se jis pou m wè si m kapab jwenn yon èd. Fanmi l yo gentan konn sa okay? Mwen di tout fanmi l sa men pa gen pèsonn ki kanpe avè m. Ok. Ok. Paske fanmi an sèlman eksplike m apre tranblemanntè a tout sa yo te posede rine, kay yo te kraze pa gen anyen nou ka fè pou mwen. Si m vle jete l, jete l, si m vle antere l, Non, li p ap jete, pa gen jete. Pa gen jete, ou sou boulva lan. Donk, nou pa ka pwomèt ou monts et merveilles, nou pa ka ba ou yon antèman first class pou nou di w nou pral ba w bagay wololoy, men n ap leve tèt ou kanmenm. Donk, non sèlman, Guerrier prete m kab sa, non sèlman w ap bay yon bon nimewo telefòn, epi n ap fè w fè yon ti tan nan koulwa lan, ou konprann, pou n wè kouman nou ka voye w al pran angajman ou, rele fanmi yo, pou nou ba li yon onè byen merite. Paske yon omaj, dizon, byen merite, paske li merite l. Se te yon moun de kè. Si l sansib konsa pou yon pitit ki pa sot nan vant li, m santi ki moun ou pèdi la. Dakò? Bay yon, bay yon bon nimewo telefòn. Nimewo telefòn mwen se 31 37 85 72. 31. 31 37. 37. 85. 85. 72. 72. Wi. E yon lòt nimewo de referans si jamè pa m nan ta dechaj paske nou gen pwoblèm kouran. Yeah. E 46 78 93 76. 93 76? Wi. Non w ankò se? Noël Gladimir. Noël? Gladimir. Gladimir? G L A D Y M I R. Gladimir. Wi. Gladimir, ou pral fè yon ti chita nan koulwa lan paske semèn pase a nou te gen yon ka konsa ki te vin jwenn nou. Nou te frape pòt 3 moun, biw, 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 po, po, yo te pote boure. Antèman sa fèt, fanmi sa tèt frèt. Bon, yon moun p ap janm fin fèt tèt frèt vre lè w pèd yon pwòch ou nan kondisyon konsa. Nou prèske pa konn ki pòt pou n ta frape an dirèk, men li tan pou n reflechi, fè yon ti chita nan koulwa a. Al reponn apèl.